Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè ke w ap tande videyo nou an. E n ap di w byenveni sou chanèl YouTube nou an, ki se Ketou and Izma Production. E jodi an nou vini avèk yon 3 pwen pou ou, kote nou pral pataje ansanm avèk ou, ki baze dirèkteman sou legliz de nos jours. E avan menm ke nou kòmanse, n ap di avèk chak zanmi, chak frè, chak sè, e ki deja pral pase sou chanèl YouTube nou an, n ap di w pou ankouraje travay sa a fèt, w ap abòne avèk nou, w ap like videyo yo, w ap kite yon kòmantè pou nou. E Bondye li menm p ap manke pa beni w. Pou nou kòmanse, nou genyen 3 pwen ki baze sou dirèkteman sou legliz de nos jours, nou vle pataje ansanm avèk ou. E 3 bagay sa yo se li menm ki pral ede chak kretyen e chak moun tou ki poko fè lapè avèk Kris, ki kapab ankouraje w pou fè sa ou menm ki poko fè l. Pandan ènmi an li menm l ap fè plan pa li, men devwa nou nou menm, nou bezwen fè sa ki nesesè a. E 3 pwen nou genyen pou nou pataje ansanm avèk ou a, premye bagay nou dwe nou bezwen konnen, se pou nou mennen yon vi pou Kris, nou gen 3 bagay sa yo nou pral pataje ansanm avèk ou la a. E premye bagay la, se sanble avèk Bondye, oubyen sanble ak Kris. Dezyèm bagay, se kè Bondye, oubyen kè Kris. E twazyèm bagay la, ki se pou Bondye, oubyen pou Kris. Jodi an, anpil moun, se vre pote yon konpòteman ki sanble Kris. E de mèm, legliz lan sanble Jezi. Men, èske nou gen kè Bondye oubyen nou pou Bondye? Nou kapab sanble avèk Bondye, men nou pa gen kè Bondye e non sèlman nou pa pou Bondye. Kisa n vle di pa la? Èske se mwen k ap pale oubyen nou konprann sa k ap di a? Wi, m vle w tande sa. Gen sanble Bondye, gen kè Bondye e gen pou Bondye. Kilè ou ka sanble Bondye? Jodi an, nou wè avèk imaj k ap pwojte nan asanble ou nan asanble yo oubyen legliz lokal yo, imaj sa yo konn detounen menm payen yo pou yo pa fè lapè avèk Kris, e non sèlman pou yo pa pou payen yo pa vin jwenn Bondye, e menm retire moun ki te deja anndan legliz, mete yo deyò menm, parapò ak imaj k ap pwojte yo. Men kote sa soti? Wi, sa yo la. Se pa jodi an yo la. E Jezi Kris te pale sou sa yo. Gen anpil moun k ap vini anndan legliz la, k ap vin anndan asanble a, men k ap pote yon imaj ki fè sanble kretyen, men ki p ap kretyen vre. Kòman nou fè pou n dekouvri sa? Non. M ap di w, nou p ap ka dekouvri sa touswit. Oubyen nou p ap ka dekouvri sa pou lemoman. Nou pral dekouvri sa, se lè rekòt la li menm li pre. N ap pataje yon vèsè ansanm avèk ou, kote ki pral moutre w sa ke n ap di an. N ap di w ale gade nan Matye 13, vèsè 24 avèk 30. Matye 13, vèsè 24 avèk 30. M ta vle li l pou nou. N ap li l pou ou. Jezi ba yo yon lòt parabòl ankò. Li di yo konsa, Peyi Wa ki nan syèl la, se tankou yon moun ki te simen bon grenn nan jaden li. Men, yon jou lannuit, pandan tout moun t ap dòmi, yon lènmi nonm lan vini. Li simen move zèb nan mitan mayi yo. Apre sa, l ale. Lè mayi yo fin pouse, yo pran jete zepi. Vèsè 26 la. Lè mayi yo fin pouse, yo pran jete zepi. Lè sa a, move zèb la parèt tou. Moun ki t ap travay ak mèt jaden an vin di li, Mèt, se pa bon grenn ase nou te simen nan jaden w lan? Kote move zèb sa a yo sòti? Li reponn yo, Se yon lènmi ki fè sa. Travayè yo mande li, Ou pa ta vle n al rache move zèb yo? Li di yo, Non, poko fè sa, paske, antan n ap rache move zèb yo, nou ka derasinen mayi a avèk yo tou. Kite yo grandi ansanm jouk lè rekòt la va rive. Lè sa a, m a di moun k ap ranmase rekòt la, rache move zèb yo avan. Amèn. M vle di w, kisa m vle di w pa la? Nou wè, pasaj lan ap esplike kote Jezi Kris ap pale ak an parabòl. E nou wè li bay detay sou parabòl sa yo nan menm Matye 13 lan, nan vèsè pi devan yo. Men, nou wè kote li di, mèt jaden an vini, li plante mayi. E piske mèt jaden an vini li plante mayi, gen yon lènmi ki vini, ki simen move grenn anndan jaden an. Lènmi an vini li simen move grenn. Kesyon n ta vle poze, lè nou avanse nan vèsè 26 lan, li di, lè mayi yo fin pouse, yo pran jete zepi. Lè sa a, move zèb la parèt tou. Se kan mayi a fin pouse, l pran jete zepi, se lè sa a yo wè move zèb la, li parèt. Kisa ki koz yo pa t ka idantifye te gen yon move zèb depi lè mayi a ap grandi a? Se paske zèb la ak mayi a yo sanble, e piske mayi a fin pran pouse zepi, zèb la pa ka pouse zepi, ebyen zèb la vin parèt paske zèb la pa ka pouse zepi. Se lè sa a yo wè move zèb la. Bondye beni w a chak moun k ap tande mesaj sa. N ap di w pa bliye abòne avèk chanèl nou an. Pataje, kite yon kòmantè, like. Bondye pap manke pa beni w e w ap kapab jwenn tout lòt videyo nou yo. Se lè mayi a fin pouse zepi, se lè sa a move zèb la parèt. Se paske move zèb la li menm li sanble. Jodi an, gen anpil moun ki legliz lan, men ki resanble kretyen men ki pa kretyen vwe. Yo pa kretyen. Sa k fè yo pran resanblans lan chak dimanch, se vre, yo ka toujou legliz, yo ka toujou mete vès sou yo, e yo menm ka preche la pawòl de Dye, men ke yo pa kretyen. Se yon plant move èdmi an li menm li simen. Wi, Jezi Kris pale sa toujou wi nan menm Matye 7 vèsè 15 a 19. Nan menm Matye 7 vèsè 15 a 19 la, wi, Jezi Kris pale de menm bagay sa toujou. Nou ta vle fè yon ti kout li toujou pou ou. Matye 7, vèsè 15 avèk 19. Li di, pran prekosyon ak fo pwofèt yo. Yo pran pòz ti mouton yo lè y ap vin sou nou. Sa vle di, yo pran pòz ti mouton. Fo pwofèt yo pran pòz ti mouton, men yo pa ti mouton vre. Se nan fòma yo itilize pou yo rive sou nou yo, yo moutre ke yo se yon ti mouton. Yo pran fòm mouton an, men yo pa mouton. Li di, kilè nou pral rekonèt yo, ki pral fè nou sispèk yo, oubyen rekonèt yo? Li di, pi devan, li di, n a rekonèt yo sou sa y ap fè. Pou ki rezon? Yo pa keyi rezen sou pye pikan, ni yo pa keyi fig frans sou pye rakèt. Li di yon bon pyebwa bay bon donn, men yon move pyebwa bay move donn. Yon bon pyebwa pa ka bay bon donn, ni yon move pyebwa pa ka bay bon donn. Yon bon pyebwa pa ka bay move donn, men yon move pyebwa tou pa ka bay bon donn. De la, resanblans lan de nos jours, li fè aparisyon anpil anpil. Gen anpil moun ki di yo pa pral legliz, se paske legliz pa bon, se paske legliz sesi. E m vle di w, legliz Jezi Kris te kite an, ki se yon legliz ki plante sou wòch, wòch Pyè a, se yon legliz ki asire e se yon legliz ki byen chita. E legliz sa a, Jezi Kris li menm, l ap vin chèche l, e l ap vin chèche l yon legliz ki pwòp, yon legliz ki san tach, yon legliz ki san defo. Wi, w ap di, jan w wè legliz la, èske Jezi Kris ap vin chèche legliz sa w wè a? M ap di w pa di sa. Legliz Jezi Kris la, li pwòp. Legliz Jezi Kris la, li san tach. Legliz Jezi Kris lan, li san defo. Se legliz sa a menm l ap vin chache. Se li menm menm l ap vin chache. Pa okipe w de move zèb ki simen yo. Se vre, imaj move zèb yo vin koz y ap pale legliz la mal. Jodi ou wè sou tout rezo yo, kote y ap di w legliz la pa bon. Legliz la nan tout vye bagay. Legliz la nan tout sa k pa bon. Legliz nan menm, yo menm pran imaj legliz lan pou yo di w legliz la nan antre zam nan yon peyi pou al fè krim. Yo menm antre legliz lan nan menm fè sa k pa bon. Men se kòm se ènmi an ki itilize yon fòma pou li sal imaj legliz la. M ap di w non, legliz la toujou rete menm legliz Kris te kite a. Se imaj e plant ènmi an plante a nan tèren Kris plante a. Kris plante legliz la, men èd pa bliye nan pasaj nou sot li ansanm avè w la, Matye 13 lan, li di mèt jaden an plante, epi èdmi an vini li menm, li plante tou. E piske èdmi an li menm li plante, èdmi an ki plante pa l la, se pou l devye jaden an. Jaden Kris la, èdmi an vin plante pa l la pou l devye l. Jodi a, ou ta gade atravè lemond, plen asanble. Men kounye a, se konbyen asanble ki pou Kris ladan yo? M p ap di w kite asanble non. Men m ap di w, nan asanble ke w ye a, pa bliye, ènmi an gen plis plant ke plant pa Bondye. Zèb yo vin plis ke mayi yo. Se sa k fè Jezi Kris ap pale, li di, gen lè, gen yon lè, m pa raple m pasaj lan, lè lè sa va rive, li va sanble mouton yo fè yon bò e kabrit yo fè yon bò. Poukisa k fè l oblije fè de lo? Se paske gen yon lo ki se lo mouton, gen yon lo ki se lo kabrit ki pa pou li. Sa k pa pou li yo, l ap fè yo fè de lo, ki se zèb lan, l ap fè lo mayi yo, ki se mouton yo, fè yon lo. Fè bò pa, fè bò pa l la. Se sa k fè ou menm, frè m avèk sè m yo, ki pral gade videyo sa a, ou menm ki te legliz deja, ebyen ki bay vag pa rapò avèk swa sa yon frè, yon sè fè w, sa w te mete konfyans ou nan li menm, li fè w, ki te koz ou chite, ki te koz ou te bay vag, n ap di w retounen pran plas ou. Retounen pran plas ou, paske Ènmi an menm, li vin plante plant pa l la dirèkteman anndan asanble a, se pou l ka devye moun pa Kris yo. Se pou l ka devye moun pa Kris yo. Mwen m ap di w, retounen pran plas ou. Chita kote Kris te mete w la, kot Mèt ou te mete w la. Pa gade sou yon lidè osinon sou yon moun ki di li se yon bèje. Anpil moun ap pran fòm sa a, pou yo ka retire moun legliz. Ou ka sezi wè pwòp menm yon pastè, yon moun ki bay non l kòm pastè, ap retire moun legliz. Lè sa ou pral di, oh men pastè retire moun legliz ki dire pou ap di nenpòt bagay, ap fè nenpòt bagay, oh mwen pap mache legliz. M ap di w non. Kontinye, pa bliye. Ènmi an plante plant pa l la menm, se pou l ka detounen plant pa Jezi yo, moun Jezi Kris yo. Se pou l ka detounen yo. Ou menm ou bezwen fè yon vòl de fas, ou bezwen fè yon gon fèm asirans nan Kris, piske w gon fèm asirans nan Kris, ebyen, menm si yon lidè ta leve kont ou, menm si yon evanjelis, yon doktè, swa kèlkeswa sa l ta ye a ta leve kont ou, ou gen devwa ou menm pou fè levanjil. Paske sa ke ou resevwa a, ou dwe travay avèk li, li dwe rete nan ou menm, li dwe rete nan lavi w pou avanse. Se sa k fè, Jezi Kris ap di, e nan dènye jou an, gen anpil moun ki pral rele di, Mèt, Mèt, se nan non w mwen te konn ap fè anpil travay, se nan non w mwen te konn ap fè mirak, Men Jezi Kris pral di, An verite, m pa t janm konnen nou. Men ki jan de moun sa yo? Moun sa yo jiskaprezan la, yo anndan legliz. Yo se pastè, yo se evanjelis, yo se doktè. Yo anndan legliz. Yo se kretyen, yo se manm. Men moun sa yo se moun ki pran imaj la, yo pran resanblans lan, men ki pa sa vre. Se son de moun, e malgre yo gen 10, 20 tan legliz, men ki toujou ap rayi moun toujou. Se moun ki gen 50 an legliz, men ki pa janm padone moun. Se moun, chak jou l moute chè l ap bay mesaj, men kè l pa janm ouvè pou frè l la, pou sè l la, li toujou gen pwoblèm. E jodi a pou ta idantifye yon vrè bèje oubyen yon vrè frè, se antre nan yon biznis ansanm avèk li. Pou wè si l ap dakò pèdi pou ou. Oubyen prete yon lajan nan men l, fè de twa jou, pa bay li, pou wè ki reyaksyon. Èske se mouton? Èske mouton ki te ba w la prete w lajan sa a? Èske se mouton an k ap tounen kote w? Jodi an, pa rapò avèk plant ènmi an simen an, li tèlman anpil, li tèlman anpil anpil, li miltipliye, li vin kouvri plant pa Kris la. Paske mayi a vin piti, li vin mwens ke zèb yo, zèb la vin anpil. Men jodi a m ap di w frè m avèk sè m yo, pa gade sou sa yon moun ap fè pou di w pa pral ou p ap kontinye legliz ankò. Ni ou menm tou poko fè lapè avèk Kris, Pa di pou jan w wè legliz prale la, ou pap, ou menm ou pap antre tèt ou legliz. M ap di w non, pa bliye, ou gen yon nanm a sove. Ou gen yon lanfè a evite. Jezi Kris vini. Avèk tout moun ki kwè nan li, ki mete konfyans yo nan li, yo pap peri, men y a genyen lavi ki pap janm fini an. Men pou jwenn lavi ki pap janm fini an, fò w pase pa Kris. Se sa k fè jodi an, ou menm ki poko asepte Kris, ou bezwen asepte Kris. Men se pa asepte yon pastè, se pa asepte yon frè, se pa asepte yon zanmi, men se asepte Kris. E mete konfyans ou nan Kris. Paske Jezi Kris se sèl chemen ki bay lavi. Se sèl chemen ki bay lavi. Pa gade sou yon moun swa ou wè k ap pwojte yon bon imaj, paske demen ou ka regrèt. Ou ka etone lè w ta vin konn moun sa. Se sa k fè imaj ke ènmi an itilize pou li detwi legliz lan, li pran menm imaj legliz la ankò. Jodi a w wè legliz leve kont legliz. Kote batay sa ye? Batay, batay la anndan legliz la. Pastè leve kont fidèl, fidèl leve kont pastè, pastè leve kont pastè. Moun ki ta dwe met tèt yo ansanm, ou wè se yo menm ki an boulvès. Se paske gen de plant anndan jaden an. Gen de plant. Pa rapò ak de plant sa yo ki gen anndan jaden an, jaden an vin boulvèse. Gen pye mayi ki ta vle soti, ki pap ka soti. Gen mayi ki bezwen lè, men zèb la toufe, li pa ka jwenn lè. Paske zèb la toufe l. Jodi a frè m avèk sè m yo, m kontan pou n te pase lakay ou. Kote nou gen 3 pwen sa yo, ki se sanble Bondye, kè Bondye, epi pou Bondye. Men nou wè premye pwen an, ki se sanble avèk Bondye, kote ou ka pote imaj la, men ou pa gen kè Bondye. Kè Bondye se yon lòt bagay. Se vre ou pote yon imaj, w ap wè anpil moun, sitou konn bezwen fè yon aksyon, piske yo konnen legliz se yon bagay dwat, men yo itilize fòm legliz la pou yo fè sa ke yo bezwen fè a. Paske, depi se fòm legliz ou pran, anpil moun ap admèt avèk sa w ap di an, sa w ap fè a. E piske se konsa l ye, enben majorite moun k ap fè afè yo, jodi an, ou wè yo itilize menm fòma sa a. Sitou yon istwa k fèt sot pase an Ayiti la, yo di w legliz antre zam. Men m ap di w non se pa legliz la vre, se fòm nan. Se menm moun sa yo k al pran pòz legliz yo, men ki pa legliz vre. Osinon m te ka di w ki pran pòz kretyen, men ki pa kretyen vre, men k ap sal imaj kretyen yo. Yon kretyen rete kretyen. Se sa k fè Jezi Kris di, bon pyebwa a, l ap bay bon fwi. Yon bon pyebwa pa ka bay move fwi. Si yon legliz nan antre nan kidnapin, la w ap di se vre Yo te pote non legliz lan vre, men yo pa t legliz vre, paske bon pyebwa bay bon fwi. Se move pyebwa ki bay, ki bay move fwi. Jodi an, moun nan ka wè l sanble, li sanble. Kretyen itilize tout sa yon kretyen itilize, li pa, li viv tankou yon kretyen, men ou ka sezi wè l pa gen kè yon kretyen. Yon kretyen, li pote kè Bondye. Malgre nou gen pou nou vin avèk pwen sa, pase n ap di w pa bliye abòne avèk chanèl YouTube nou an, ki se Ketou and Izma Production. Abòne, like, kite yon kòmantè pou nou, e Bondye pap manke pa beni w, e w ap jwenn swivi yo sou menm chanèl YouTube sa a, ki se Kè Bondye, epi pou Bondye. Ou ka sanble Bondye, ou pa pou Bondye. E ou ka pwojte yon imaj ki di w gen kè Bondye tou, men w pa pou Bondye. N ap di w, se la n ap kite w aswè a. E pa bliye pase sou chanèl YouTube nou an ki se Ketou Endizma Production. Abòne, like, kite yon kòmantè pou nou. Pataje videyo yo pou yon lòt moun jwenn li. Bondye beni w, Bondye fè w gras, Bondye kouvri w. Nou se te frè pa w, frè Ismaël Saint Luc, ki te ansanm avèk ou e k ap toujou ansanm avèk ou sou chanèl YouTube sa a. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras. A la prochèn.